Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Pou sa w deja fè sou li. Ebyen, legliz la, misye, sa rantre nan tèt li, li vann Jezi pou mariwann. Men misye se yon koken li ye, se yon mètdam li ye, pa fè ti bagay mètdam, se yon kou l fè nèg yo, se yon kou l fè yo wi. Li konn Jezi kri ap disparèt nan men nèg yo. Li konn pou jan l wè Jezi ap fè mirak, li konn nèg yo, Jezi ap sanble pale, epi nèg yo tonbe. Men misye pa pèse le plan de Dieu. Pèse plan. Jezi di sa. Li ap kòb, li konn kòb l ap nan men, e Jezi pa ka pran nèg yo. E sa fè lè misye vin wè, wè. Misye kontan wi. Misye kòmanse kontan wi. Lè l wè sa k ap rive Jezikri, Jezi gon pwisans sou li, gon fòs, gon glwa ki sou Jezikri. Epi nèg yo pap, nèg yo tonbe. Èske legliz la la? Epi Jezi di, kiyès n ap chèche? Nèg yo sa, nèg yo pap, nèg yo tonbe. Poukisa? Le feu de sa puissance, nèg yo pa ka sipòte l. Epi yo tonbe. Se alò Jezi pral depouye l de sa puissance, depouye l de sa glwa, e li di, ou pa konn ankò. Li vin imilye l devan yo. Men, si m te vle, li di, si m te vle, m ta mande papa m 12 000 anj. M ta mande papa m 12 000 anj. Men pou ma rédemption, pour mon salut, pour ma vie éternelle, pour que le chemin soit fait dans le ciel, il a laissé faire. Li kite l fè, yo arete l. Il a laissé faire pour moi. On dit alléluia. Alléluia. On dit merci Seigneur. Arete. Lè misye wè sa, lè misye wè sa, li pran yon kòd, li met nan tèt li, li vin endiye, li vin endiye, li pran yon remò, li met kòd nan tèt li, li pann tèt li. Li pran kòd la tou, li pa vle pran. E, gen remò, gen repantans, remò e repantans. Pyè te repanti, misye gen remò. Remò pa kite w al chèche gras. Lè w gen remò, ou konte sou pwòp tèt ou pa dwe fè sa. Ou pa di, j'ai péché, Seigneur, j'ai fait ce qui est mal, Dieu, pardonne-moi. Ou di, se pa padone. Epi ou mize sou pwòp tèt pa w, padone fini. Ou di ou menm, epi ou pa chèche gras. Men Pyè, li nye Jezikri. Se pa bon, men se lòm mwen ye. Se sa lòm ye, se konsa lòm ye. Li te chèche gras Bondye nan nati imèn mwen an. Li repanti. Pa gen remò, lè w pa fè gwo do, pa moute tèt ou. Yo fè Bondye jete Saül. Yo ki di Saül peche, Saül non, mwen pa peche, mwen pa peche, mwen pa peche. Nathan kot Saül, li di, Saül, e David, menm kote David priye, J'ai péché contre toi, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Pardonne-moi mes péchés, efface mes transgressions. Je suis né de l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché. Se ke Bondye di renmen David, paske David pa pou priye, David pa pou priye, gen moun pa janm fè non, gen moun pa janm fè non. Ann di alelouya. Alelouya. Kòman pou fè peche, peche a tou kri anndan w, ou pa wè sa. Mezanmi, peche a tou kri anndan w, ou pa santi anyen. Amen. Pou sa alelouya, pou sa alelouya. Ebyen bon, ou pa, ou pa Jida, ou repanti, ou gen gras, ou se moun beni, ou se moun Bondye, ou se moun k ap priye, ou se moun ki gen onksyon, ou ka chase demon, ou ka pale an lang, ou ka danse an lespri, ou fò, ou se moun bon, moun Bondye. Ebyen nou di se moun Bondye. M ap pran ka Saül la, m ap pran Jida, m ap pran Pyè, m ap pran David. Ou David la ankò. N ap priye. Amen. M ap di lave m avèk izòp. Et je suis le puits. Izòp, se yon senbòl.